Hello guys, nou retounen ankò pou lòt ti videyo. Se mwen Mila avèk Jenny. Videyo jodi a se yon challenge nou pral fè. Kote Jenny pral mete ekoutè, pi m pral avèk mizik, pi m pral di l yon bagay, pi li pral di m kisa m di l la. Yes! Donk, m santi videyo a pral gen anpil griyen dan ladan l. Nou pral eseye pou nou wè. Paske se sur ke jan bagay sa pral fò nan zòrèy nou an, nou ka pa tande sa lòt lan di an. Wi, ok. Nou kòmanse? Ale non. Mila pale fò wi. Ou pa met mizik la, Jenny? Hein? Ou pa tande? Non, m panse ou te pale avè m. Enben, pa avè w m pral pale. Ok. Ou met mizik la piti. Ou met mizik la piti. Stop. M pap di bagay la 10 fwa. M pap di 10 fwa. Ok, mwen di l 3 fwa. 3 fwa. Ok. Apre 3 fwa, mwen di. Ok. Mizik la piti nan zòrèy ou. Mizik la piti nan zòrèy ou. Mizik la fò nan zòrèy mwen. Mizik la piti nan zòrèy ou. Mizik la pete nan zòrèy mwen. M pa tande. Ou pa di. Men, kisa w di? M di mizik la piti nan zòrèy ou. Wi. Ou tande fò, ou tande pete. Men mizik la pi, mwen pete. M pa di fò, m di piti. Mwen m panse se pete. Woy! De a sou deja. Pardon. Oh! Ale, ale. La la fò. Poukisa ou mete chapo sa nan tèt ou? Poukisa ou mete chapo sa nan tèt ou? Ou pete nan tèt mwen? Poukisa ou mete chapo sa nan tèt ou? Poukisa mwen mete. Lè w pale, li pale tankou se yon moun ki sou. Men, kòmsi sa di poukisa mwen pete nan tèt ou? M pa konn. Se yon vèb pete k ap konjige. Ale, m ap di l yon dènye fwa. Poukisa ou mete chapo sa nan tèt ou? Poukisa mwen mete chapo sa nan tèt mwen? Wi. Ay! E la, kouman w fè tande? Kouman sa? M pa tande non, e bouch ou. On dirè m pa janm gen anyen. E bouch ou. Paske. Ok. One. Poukisa ou fè w bèl aswè a? Poukisa ou fè w bèl aswè a? Poukisa bouch mwen bèl? Kisa? Ok, Oh, yon lòt fwa. Poukisa ou fè w bèl aswè a? Poukisa mwen fè m bèl aswè a? Wi. Woy! Oh, nan videyo a. Nan videyo a, mwen rele woy la, gade yon koze. M bliye se, m sot manje, vant mwen plen. Bon timoun yo sa. Se vant mwen ki twò plen wi, chak kout woy yo, se sipòte m pa ka sipòte. Ok. Oye. Wouyy. Kisa ou te manje maten an? Kisa m te bwè maten an? Jan l pale an menm jan moun ki sou. E, pou w ap bese bagay lan Mila? Non, non, oh. Ok, ale non. M tande wi. Kisa w tande? M tande ou di poukisa m bese volim bagay la. Ah, ok, e pa sa m te di w. Ok. Oh! Kisa ou te manje maten an? Gen di l ankò? Kisa m te fè maten an? Kisa ou te manje maten an? Kisa m te fè maten an? Kisa ou te manje maten an? M konprann kisa. Woy, guys. Bon. Mizik lan. Ok. Èske w twonpe mennaj ou deja? Ou pa pale. M pale o, m pale o. Kisa w di? Èske ou twonpe mennaj ou deja? Èske. M pa reponn. Non. Èske ou twonpe mennaj ou deja? Telefòn ap kale m. Èske mwen twonpe mennaj mwen deja? Wi. Ah, mizik la pa bon. Kòman sa? Oh, kòman w te fè tande? Kòman w fè tande? Oh, oh. Ok, nou pral chanje mizik. Oh, m ap fè grimas la. Wi, men. Ok, kòman w fè figi w konsa? Sa pa bon menm. Tann la m te tande sa m pa ka tande. Ale, se byen. E sa w ap fè figi w konsa? E gade m gade bouch ou, ou pa di m p ap tande anyen oh. Ok. Ou te benyen jodi a? Ou te benyen jodi a? M te benyen jodi a. E men w tande. M pa tande bouch ou. Bouch mwen. E a fè koze se toujou bouch mwen, Jezi. N ap di bagay ki pi dou. Bagay ki pi dwòl. Ale non. Kisa? Ale, ale, ale. Depi kilè w kaka? Depi kilè w kaka? Depi kilè w kaka? 3 fwa. Oh, men ou tout la. Se konsa w ye. M kaka? Hein? M kaka? Kisa? M pete. Men sa w di ki vit konsa. Men oh. Ok, men sa w te di. Depi kilè w kaka? Wi. Men, nou te dwe reponn kesyon yo, wi. N ap fè avan dènye. Avan dènye. Bon, guys, rete nou jis 2 pou nou fè. Yonn li menm, yonn mwen menm, pi se fini. Bon, ok. Ok, e gad kòman l ap fè figi. Ok. Èske w siye do dèyè w lè w fin twalèt? Èske w konn èske w siye dèyè w lè w fin twalèt? Èske m twalèt? Èske ou siye dèyè w lè w fin twalèt? Èske m fè bagay? On dènye fwa, m di l plis ke 3 fwa la. Èske ou siye dèyè w lè w fin twalèt? Èske m fin fè bagay m siye dèyè m? Kisa w di a? Kisa w di a? Èske ou siye dèyè w lè w fin twalèt? Oh! M fè difikilte sa yo. Èske m fè bagay? Adje! Woy! Bagay yo di. Èske w manje kaka nen deja? Èske w manje kaka nen deja? Èske w manje kaka nen deja? M pa vle di sa. M pa vle di sa k tande èske m manje kaka. Kisa w tande? Kisa w tande? Èske m manje kaka? E pa Èske w manje kaka nen deja? Ya! Tande, èske m manje kaka? Bon, pa tande nen an. Ou dwòl. Woy! Mezanmi, m bliye. Chak tan m fè griyo, padon. Bon, guys, se te tou pou ti videyo a. Son ti kanaval nou t ap pase a. Se sa ki fè m t ap danse konsa. Bon, non, e se kanaval Roody Roodboy, m ap fè pwomosyon pou li. Bon, guys, se te tou pou ti videyo la. Nou espere ke w te griyen dan w. Te enjoy. Menm jan nou ri an. N ap wè ankò nan yon lòt bèl ti videyo. Bye! Bye! Kote l pati lo?